Hi guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm malgre tout pwoblèm, difikilte. Men nou konnen Bondye nan syèl lan kapab ede nou kanmenm pou nou simonte avèk tout pwoblèm yo. Mwen jis fè videyo sa pou m pale avèk fanatik mwen yo, pou m fè nou santi kòman ke mwen te santi m nan moman ke lè Loulou te fè prank sa sou mwen an. E wi, vrèman, sa te vrèman domine m, men se pa jan ke tout moun ap pale, ap di ke mwen t ap fè jalouzi, mwen te sesi, m te sela, m ka konprann. Lè ke mwen te anndan chanm lan, telefòn nan te sone, n ap wè mouvman ke mwen fè an. Telefòn lan sone epi mwen voye zye m, mwen gade nan kamera telefòn nan, mwen gade nan ekran telefòn nan, li make amour de ma vie. Mwen te tèlman sezi, etone, epi sa k fè mwen di, oh, tèt chaje. Sa k te fè m te vrèman etone, pa bliye ke mwen menm avèk Loulou nou byen, nou zanmi, e nou alèz anpil. Men, li toujou di m ke li pa gen moun nan vi l, li pa gen mennaj, li pa gen madanm. Se pa paske vrèman m pral di ke mwen kwè a 100% nan tout sa ke li toujou di m yo, paske mwen konnen gason vrèman, menm lè fi tou gen ti defo sa, men gason an, ou p ap janm ka konnen tout sekrè moun nan, li toujou gen yon ti bagay ke l ap kache ke ou p ap janm ka fin konnen. Men lè ke mwen te wè li make amour de ma vie, epi lè l rantre, telefòn ap sone, li gen difikilte pou l reponn apèl lan. Kounye a, malgre tout sa m te fè, m di l konsa, reponn apèl lan, li pa ka reponn apèl lan. Lè m wè l gen difikilte pou l reponn, mwen di l oke, si se mwen menm ki la, ki enpeche w pran apèl lan, prefere ke mwen sòti deyò pou m ka, pou ka alèz, pou gen di byen pou reponn apèl lan. Li admèt ke non, moun nan pa anyen pou li, bagay. M te vin rive yon moman, m poze l kesyon, kisa ke moun lan ye pou li? Li fè m konnen ke yon fanatik, pa konnen. Li te just pa t vle di m egzakteman kisa moun lan ye pou li. Epi n ap wè m ap monte desann anndan, m just gen yon entansyon nan tèt mwen, m ap di ke ok, poukisa li oblije bay manti? Pandansetan ke li di ke li renmen m, li vle ke pou m renmen avè l. Malgre m ap danse, fanatik yo di m ke jalouzi an tèlman fò pou mwen, m ap danse, m danse, wi. M p ap ba nou manti, mwen te vrèman ponpe. Rezon ki fè m ponpe, mwen te jis ap atann kisa ke misye pral di m apre apèl lan tèmine. Paske pandan devan m lan, li gen di mal pou l pale, epi sa ke dam nan li menm, ki se konplis lan, t ap repete yo, li te vrèman diferan avèk sa ke Loulou li menm, li te fè m santi e fè m konprann de li menm. Pa bliye, Loulou te toujou fè m konprann ke li se yon moun, li pou kont li, li pa gen mennaj, tout sa, w konprann. Epi pandansetan, li fè m santi ke li renmen m, li gen santiman pou mwen, tout sa. Kote ke anpil fanatik ap atann avèk. Non, kòman ou sòti a, non? Lage bès la, m sòti tande. Non, non, m sòti, mwen, bon m di w bagay. Non, non, m pa egare baz. A, a, rete. M sòti tande baz. Alo? Mèt vini. Loulou, sa ki pase m ap plede rele w pa vle pran apèl la? Sa gen la w ap fè kominikasyon pa bon, kominikasyon pa bon epi apèl la. Apèl la koupe, ou rele m chak m ale m pran apèl la. Apèl la pa koupe non, se ou menm ki koupe a. Chak m ale m pran. Lè m rele w baz apèl la pase, apèl la pase nòmal ou pa pikòp. M t ap mal tande w. Sa k pase, ou okipe? Kominikasyon an. Ou pa kontan non? Sa vle di si m gen yon moun kote m pa ka pale ansanm avè w? Ah, m pa konnen, sa va depan de ki moun ou gen kote w la. Mwen nenpòt moun gen kote m nan, depi yon moun rele m m ka pran apèl li. Kòman depi yon moun rele w, ou ka pran apèl la? Depi yon zanmi, yon fanatik, nenpòt moun ki rele m, se nòmal pou m pran apèl la, apa w rele m, m pran apèl ou. Men m pa yon zanmi, m pa yon fanatik ou. Manmi wi! Èske m pa pran, èske m pa pran apèl la? Talè, m tande yon bri kote w la. Ki bri l ye la? E timoun yo k ap pale la? Briana oubyen kiyès ki ap fè bri sa la? Ou konnen moun sa yo pa m pa fè bri. Ou serye? M ta swete e pa yon lòt moun k ap fè bri an. Kote w ye la? Nan chanm ou? M la. M mande w ki kote w ye, si se nan chanm ou ye. Bon wi la, lè ke mwen te fin tande tout jan dam nan te pale an, mwen te vin gen yon entansyon nan tèt mwen, waw, te m sòti, te m ale, paske mwen wè m se yon anpechman pou l pale. Bon ou konnen depi yon timoun yo fè yon bri devan an, bri ap parèt anndan chanm nan paske pòt la pa fème. Antouka Loulou fè respè w tande, fè respè w tande sa sèlman m ap m di w, paske m wè ou gon seri de atitid w ap ban m kounye a la ki pa bon, ki pa bon ni pou mwen ni pou ou. Ki jan de atitid konsa? Paske depi avanyè, m ap pale w de yon bagay, m wè ou gon jan, ou kanpe, m pa ka konprann jan w kanpe a. Moun nan pa rekonèt mwen, m poko ka gen mennaj. Di l se Monik ki avan w baz. Ah ah. Ah ah. Oh oh, kiyès k ap pale avè w la Loulou? Di l se Monik. Rete, m pa kwè. Briana non, m konn vwa Briana. Kiyès k ap pale avè w la? Li pa Briana. Kiyès ki kote w la mande w? Non se pa moun ki gon kachotri l ap mennen. Ki moun sa ki kote w la? Vwa ki moun ou tande? Ou konn vwa a? M pa konnen, m tande yon vwa fi ap pale mwen mande w ki moun ki kote w la, se sa m mande w. Te m di w. Paske depi avanyè, depi avanyè m ap pale avè w, m ap fon, m ap pale ansanm avè w poutèt yon bagay vlog w ap plede fè m pa ka konprann, w ap di m ke moun sa se zanmi w li ye, mwen menm avèk nèg mwen m pa nan bagay zanmitay sa yo, m pa ladan l. M t ap pale w de sèten Monik lan, m wè w ap plede fè yon seri de vlog m pa ka konprann, mwen di w ke m pa renmen yo. Te m di w. Sa vle di yon moun ka toujou fè videyo avèk yon moun. Ou ka toujou gen yon zanmi ou fè videyo ansanm avè l. M pa wè anyen ki dwòl ladan l la. M pa wè anyen ki deranje w. Bon la vrèman timoun, m pap kache di nou sa, lè ke m fin tande dam nan di ke li pa nan li pa nan ranse avèk nèg li, epi l vin site non m, mwen menm m vin kòmsi m te ka di m pèdi bon sans mwen. Wi m te pèdi bon sans mwen, m santi m wont, m wont epi m gon strès k ap degaje nan mwen men m di waw, m pa gen pwoblèm pou m pa fè videyo ansanm avè l ankò paske si moun ki nan vi l lan pa aksepte, il fo ke mwen respekte sa. Men malgre sa, li poko janm ka admèt, li pa vle admèt anyen ansanm avèk mwen. Epi m te gen desizyon vrèman pou m t ale. Men m gen yon presantiman, m gen yon bagay nan mwen menm ke m pa ka ale. M oblije m pa ka ale. Sa k ap fèt la fòk mwen wè l, oke. Ban m di nou yon bagay, renmen, renmen se pa yon bagay ki fèt konsa konsa, ou nèk wè yon moun, moun nan di w ke li renmen w, epi ou aksepte. Paske renmen, quand il s'agit de l'amour, sa pa gen jwèt ladan. Paske pa bliye m se granmoun, Loulou se granmoun. Mwen pa timoun piti, m pou di m pral nan fè ti bagay jwèt, ti renmen jwèt, ti bagay kachotri, oke, nou konprann? Kidonk, si ke moun nan li menm, li fè m konnen ke l renmen m, renmen pa fèt konsa vrèman. Renmen se yon bagay ki kòmanse avèk yon baz, konprann? M ka konprann anndan relasyon an, kounye a nou pral konnen kisa ke nou anndan dyalòg nou, nou pral fè kòm pwojè, kòm bidjè relasyon an pou demen si Dye ve. Men avan ke relasyon an kòmanse, e aprann renmen moun nan, fòk sa kòmanse nan yon baz. M pa kwè gen yon bagay ki gentan konvenkan osi ke sa, epi mwen menm pou m te gentan jis kwè nan tout sa ke swa m wè Loulou li menm li santi pou mwen, oke, m konprann Loulou se yon moun ki saj li ye, vrèman vre, m pa wè anyen k ta pral deranje si ke ta gen yon relasyon oubyen antre mwen menm avèk Loulou, petèt m te ka di demen si Dye ve m pral vin regrèt ou pa. Men non, se pa sa pou n wè. Oke, se pa sèlman jalouzi an. Timoun, menm lè ke m pa t renmen ansanm avè l, menm lè ke li pa t janm di m konsa ke li renmen m, men sèlman imedyatman mwen konnen m se zanmi l, li te toujou konn ap pale ansanm avèk mwen, li di m konsa ke li renmen mwen, nòmalman reyaksyon sa ki pase devan m lan, t ap toujou gen yon jan ke m t ap reyaji. Wè si ke li pa t ap koze ansanm avèk mwen, li pa t di m ke l renmen m, m pa t konnen l gen yon santiman pou mwen. Aprè m ta pral di men Loulou, si ke m byen ansanm avè w, m ap fè videyo ansanm avè w e nou fè tout sòt de videyo. M pa wè poukisa ou gen yon moun nan vi w, ou pa di m oke wi ou gen mennaj. Men se byen domaj. Se byen domaj, petèt sa pa fèt konsa, oke. Men lè ke l te vin di m ke se yon prank, mwen te jis gen yon emosyon k t ap degaje sou mwen lè ke m vin wè kamera a. Gen moun ki di m ke se kontan m kontan paske m wè se yon prank, men se pa t sa ditou. Se jis m t ap atann sa l ta pral vin di m nan, m di bon chans pou li la, li sove, li delivre, ke se te yon prank, se pa t yon bagay ki te reyèl. Men se pa t pou yon lòt fason ki fè ke nou wè mwen te kontan jan ke m te kontan. Mwen espere ke n ap konprann mwen. Si n te nan plas mwen, nou t ap wè ki rezon ki koz ke mwen te reyaji konsa. Paske nou konprann tout bagay. Bonjou, ey, mezanmi, ban m dekonekte van. Hello hello mes amours kòman nou ye mwen espere ke nou anfòm. Timoun jan nou wèm la son prank mwen pote pou nou. Nou konn sak pase? Loulou vin lakay mwen la li vin prank mwen. M panse nap wè prank lan sou chanèl li an. Loulou bwote malèt li oh li gen pwoblèm avèk Gmax li banm yon pakèt pawòl li vin dòmi lakay mwen. Epoutan son prank menm kote a la map tou remèt Loulou revanj lan map tou bal revanj lan poukwa pa. Kounye a li deyò an. Men timoun, m toujou soufri tèt fè mal. Tèt mwen fè m mal souvan. A chak fwa m di l konsa m gen tèt fè mal, li di konsa, o e paske m pa gen nèg ki pou pase fe tèt fè mal nan mwen ki fè m gen tèt fè mal. Kounye a la, m te nan lari, se pandan m nan lari an li prank mwen, men tèt mwen te deja ap fè m mal tout bon. M ap tou pran pòz, m pral prank li sou sa, m pral di l konsa, m bezwen pou l pase, mezanmi rad mwen mal ranje timoun. M bezwen pou l pase tèt fè mal lan pou mwen timoun. Pou m wè reyaksyon l, pou m wè si l ap dakò ou pa. Ou konprann? M pral di l pou l pase tèt fè mal lan mwen paske tèt la ap fè m mal anpil. Li deyò a timoun. M pral pran pòz m kouche. Kounye a la se kamera. Nou wè kote m pral sere kamera? M pral foure l la. Wè. La. M pral foure kamera la. Talè Jezi. Ok, mwen sonje ke lè ke m tap fè video sa sou Loulou, mwen te fè prank sa sou li. Pa bliye ke se yon moun kap koze ansanm avèk mwen, ki di ke li renmen m, kidonk, se yon moun ki gen yon santiman pou mwen, ok? E mwen te jis fè prank sa sou li pou m te wè ke kòman l pral reyaji, paske imajine w, yon fi ke ou renmen, wap panse ansanm avè l, se yon moun ke ou panse demen, tout sa ke ki pral rive w ansanm avèk moun sa, tout sa ke ou anvi fè ansanm avèk moun sa. Kounye a mwen te jis di ke ok, m ap fè prank lan sou li pou m wè kòman l pral reyaji, èske l ap dakò pou l fè sa ke mwen di l lan, oubyen èske l pap dakò, paske gen moun, menm lè moun nan vrèman vre, li bezwen fè yon bagay ansanm avè w, men gen de jan li kapab toujou pa vle rive sou ou konsa, konprann? Mwen m te jis fè l pou m te wè reyaksyon Loulou. M sonje ke gen anpil moun ki di ke Loulou se mawozo, fanm nan renmen Loulou, l pa sesi, l pa sela. M pa konnen. M pa ka di konsa ke mwen fin konnen tout volim jèn jan Loulou, paske jan ke nou wè m di nou an, se te nan yon videyo menm jan avè nou, mwen aprann ke Loulou renmen m. Mwen konnen l renmen m, mwen konnen l renmen m sansib pou mwen, men mwen pa t konnen ke se avèk yon santiman kote ke li renmen m, li vle fè yon relasyon santimantal ansanm avèk mwen. Sa te vrèman enpresyone m lè ke se te nan prank ke mwen te fè de bagay Gmax lan sou li an ke m te aprann sa menm jan ansanm avèk nou. Men se konsa tou, mwen just di ok, m ap wè kòman l pral reyaji, w a konprann. Si ke l renmen m, mwen di l m ap fè sa ansanm avè l, kòman l pral bagay? Se pa paske Loulou s on moun vrèman ki swa mawozo oubyen ki bègwè jan moun yo di, paske pa bliye moun nan pa ta ka mete men sou mwen, ok, anndan chanm mwen, paske l lakay mwen, nan chanm lakay mwen. Mwen alèz ansanm avè l, li alèz ansanm avèk mwen tou, mes amours. Mwen rantre anndan chanm li, li rantre anndan chanm mwen, li alèz nan chanm mwen, mwen alèz nan chanm li. Pa bliye ke Loulou fè m konnen ke li pa gen moun nan vi l, e de mèm pou mwen menm tou. Pandansetan, m pa kwè ke Loulou se premye moun oubyen se sèl grenn moun ki di m ke l renmen m. Mwen gen nan box mwen plis moun ke jan Loulou reyaji an, ki konn, mwen konnen ke ki renmen m, k ap koze ansanm avè m e ki fè m santi ke yo renmen m e ki travay anpil pou yo genyen m deja, ki poko ka genyen e ki genyen tou, kote ke ki genyen moun k ap swiv mwen, k ap gade kòman ke m ap reyaji, kòman ke m ap fè tout bagay, ki renmen m pandansetan Loulou li menm ki poko fè tout bagay sa yo. Ou konprann? M pa konnen, nou ka konprann jan ke m ap di nou an. M pa konnen, sa ka rive gen yon lòt moun ki plis entèlijan ke Loulou, swa ki gentan pran plas lan, oubyen ki gentan kapte m, oubyen m pa konnen. Si Loulou li menm, l ap gentan pran devan, li mache devan, m pa konnen si pye l kout, si pye l long, l ap gentan mache devan pou l fè sa ke li bezwen an vin reyalite. Men ni mwen menm, m pa kwè ke gen yon moun ki ka di yon jou mwen te vini, mwen te di ke mwen renmen avèk Loulou. Ok? M panse ke nou byen tande, nou wè tout videyo yo, nou wè kòman ke li di m li renmen m. jan w wè m di nou an, se sa l ye. Mwen menm se konsa ke m aprann li tou, ok, konsa ke m aprann li. Men m panse ke si ke mwen te gen yon moun nan vi m, sa ka rive gen de videyo ke m fè ansanm avèk Loulou, m pa ta ka fè yo, de menm pou li menm tou, m pa konnen kòm se gason li ye, m pa konnen kòman ke li planifye avèk yon moun, petèt li panse ke ki ka mete yon baryè antre mwen menm ansanm avè l. Men, m p ap kache di nou, li se yon moun ki saj anpil, li saj epi l timid tou. Lè ke m t ap di Loulou, men ki pwoblèm mwen gen, men sa m bezwen pou l pase tèt fè mal nan tou sa, li gen yon timidite nan li menm ki vrèman, m pa konnen, malgre tout sa m fè ansanm avè l, petèt se konsa moun nan ye paske li ne konsa, konprann? Li timid anpil e li saj. Jan nou wè l nan videyo yo, wi, se yon moun konsa li ye. Se yon moun ki saj anpil. E awogansite a m poko wè l, m pa konnen si l pral vini aprè. Men pou tan ke mwen genyen depi ke m ap viv ansanm avè l, mwen poko twouve awogansite a ansanm nan li menm paske l se yon moun ki saj vrèman. Se konsa l ye. E n ap wè lè ke l parèt. Pandan m ap di l sa, li potko fin kwè. L ap chèche kamera pou l wè si se pa prank m ap prank li. Men mwen te jis vle fè sa pou m wè reyaksyon l. Pou m wè reyaksyon l, timoun. Men pa bliye yon moun, li pa ta ka rete konsa pou l mete men sou mwen, pou moun k ap di konsa ke Loulou pa jènjan. M konprann, vrèman vre, li pa konvenk mwen. Li pa vrèman di m pawòl ke sa m petèt m pa fin di sa m anvi tande, men sa ke mwen menm mwen ta bezwen tande, mwen ta dwe tande, mwen pa vrèman tande yo nan men l, nan bouch li, zòrèy pa m poko tande yo nan bouch Loulou, vrèman. E menm lè m te ka di, si ke li pa leve pye l, leve pye w Loulou, si ke l pa leve pye l, petèt kapab gen yon moun ki plis entèlijan ke li. Bon, lè sa petèt, pa konnen, fanatik yo, se pa sa ke yo ta vle, paske mwen wè anpil kòmantè, mwen wè anpil kòmantè de fanatik yo, mwen wè sa ke yo renmen, mwen wè tout sa yo ta espere antre mwen menm avèk Loulou. E m panse ke gen anpil kòmantè ki pote konsèy pou li, m panse ke l ap pran konsèy yo. E mwen menm tou, m pa kwè, pa gen okenn moun ki ka fòse m fè yon bagay ke m pa vle fè, e m pa panse ke ki pral bon pou mwen. Mwen konnen sa k ap bon pou mwen. M ka toujou tande yon bagay ke yon moun kapab toujou ban m yon konsèy, men si ke m wè l p ap bon pou mwen, pa panse ke m pral fè l, ok? Mwen pa pral fè anyen ke m konnen ki p ap bon pou mwen, paske m konn sa m bezwen, m konn sa m ap chèche, mwen konn ki kote ke mwen vle rive. Se pa paske yon moun nèk fè m santi ke li renmen m, li di m ke l renmen m, epi la vrèman vre feblès mwen pral pote m ale. Jiska mentenan m di nou ankò, m pa konnen kisa ki pral genyen, kisa ki pral genyen aprè. Men pou le moman, poko gen anyen. Poko gen anyen. Men, franchman, men pou Loulou, m pa wè sa m ka di de li. Loulou se yon gason, nenpòt fi ki ta rive genyen, li konn kòman pou l trete fi. Li gen fason l ka trete yon moun ke l nan yon relasyon ansanm avè l, paske mwen viv avè l. Mwen wè tout sa li genyen ki bon bò kote l. M pa panse ke si ke m ta ansanm avèk Loulou, o pwofon, m pa konnen si pral gen yon bagay ke m regrèt, men pou sa m ap viv kounye a, m pa wè anyen ke m pral di ke m te regrèt. Paske m panse ke mwen menm avè l, se ap yon bèl vi kanmenm. Ap gen yon bèl vi. Pa di nou se sa li ye. Men m panse ke ap gen yon bèl vi. Men m panse l ap gade videyo sa, l ap wè l, l ap tande l. M ka di l plis presipite, presipite plis nan sa l ap di yo, nan sa l ap fè yo, nan aksyon l yo, nan pawòl li yo, tou sa. E m panse ke li t ap pi bon pou li. Ok, se tout ti pawòl sa yo m te just vle pote pou fanatik mwen yo. M panse ke n ap renmen videyo an, n ap kontan e n ap kite kòmantè pou mwen. N ap like li, n ap pataje l, m pa gen pwoblèm, nou ka toujou kite yon konsèy pou mwen. Moun ki abitye kite konsèy pou Loulou yo, nou kapab toujou kite yon konsèy pou Loulou. M panse ke li prè pou l aksepte yo, paske l pa yon moun ki maledve. Souvan nou ka wè kèk repons ki bay sou chanèl li an, se mwen menm, paske li pa vrèman renmen reponn fanatik. Paske jan m di nou an, l se yon moun ki timid anpil, anpil, anpil. Antoulèka, mes amours, mèsi paske nou pral gade videyo an, nou pral pataje l. Mèsi paske n ap renmen l. M ap di mèsi avèk tout moun k ap sipòte m yo. Moun k ap sipòte m yo, ki abòne avèk chanèl lan, epi ki pataje videyo. Ou menm ki poko fè sa, m espere ke ou kontinye fè sa, ou p ap regrèt, m ap toujou pote anpil bèl bagay pou nou. Pou moun k ap pede di m yo ekri m ke yo pa jwenn mwen, yo ekri m ke yo pa jwenn mwen, rezon ki fè m te stop reponn apèl moun, gen moun ki konn ap ekri m k ap mande mwen, lè ke mwen di mwen pa genyen, yo joure m, yo pale dwòl ansanm avè m, sa vin koz ke mwen te oblije pa reponn apèl nimewo ke m pa genyen. M ap remete nimewo m nan videyo an. Silvouplè mezanmi, m pa gen pwoblèm pou m pale avèk yon fanatik prive, men m pa aksepte moun k ap vin di m pawòl dwòl yo. Nou ka mande m, m t ap toujou renmen fè yon moun kado, fè yon fanatik mwen ki gen pwoblèm kado, men m ap di nou tout moun gen pwoblèm, ok? Mwen menm m gen pwoblèm tou, m gen dwa pa fè menm jan ansanm avè nou, men silvouplè nou ka ekri m, pale ansanm avè m, mwen prè pou m reponn nou, men pa espere ke si yon moun di m yon bagay ki dwòl, m ap oblije bloke moun nan. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo a yon lòt fwa ankò, pataje, like, kite yon kòmantè. Mwen renmen nou anpil, Loulou renmen nou anpil. Mwen voye yon bèl bizou pou fanatik mwen yo. Rete la, nouvo abòne yo, byenvini, ansyen yo, rete la. Big up, yon lòt videyo.